Se sa, se kilòt sa ki bay pwoblèm, ki fè li pa ka kouri byen, non. Se kilòt sa, depi w wè kilòt sa gate, se yon nòt pou mete ladan, wè. Sa. Fò m gade ki sa li genyen. Wè sa, se meni, se motè a ki ale ladan l. Motè a bay pwoblèm, wè. Depi w tande motè a gen pwoblèm, sa vle di. Oh, tande granmoun anba, sa l ap di konsa? M tande l ap pale de motè. Se pwoblèm sa li genyen, motè a pa ka kouri. Se ranje pou ranje. Aprè sa se pye, m ap chache pye epi m di moute sa yo epi pou ka mete pyès sa li manke a. Se kouman m ap fè a Kenya tou. Se ale pou m ale pou m al chache pye yo wi. Ey! Vini m pale w. Nou menm granmoun sa yo, nou toujou bezwen jenn fanm. Kisa pou fè pou granmoun? Non, se pa li. Woy, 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 woy. Se veyikil la ki gen pwoblèm. Vini non, vini. Lè nou nan lari a konsa e fè timoun nou. Gade, se veyikil la, li gen pwoblèm sa, li motè a gen pwoblèm. Ou tande? Se motè a ki gen pwoblèm la. Vini. E kan konn gen motè granmoun, kisa w ap di konsa? Non, men motè a, men vini, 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 mouton, vini, vini, vini. Woy, pa manyen m granmoun, m pa rekonèt ou, pa manyen m. Vini m pale w, vini m pale w. Kisa w gen? Ey, m ap rele anmwey wi men. Se pou nou ye kisa? Se pou nou ye kisa? Ou te ka pa fè kadejak sou mwen. Se pita w ye wi. Lage, lage tifi a. Non, non, non. Se pita w ye. Ou te wè m ap pase la l kenbe m pou l fè kadejak sou mwen. Sa poko janm jès. Kadejak. Bon l pitit ou epi w ap fè kadejak sou li. Pa gen bagay sa. Se jwe m ap jwe ak li. Non, alè kò. Bon, kòm enfòmasyon kote w t al fè sa? Non, gade, se pa anyen m t ap fè. Se motè a Bekany an ki gen. Motè ki sa? Ou pale twòp, ou pale twòp. Motè a ki gen pwoblèm ladan l. Si n ap touye mwen, touye mwen devan l pito. E vre, bon Bekany nou vle mouye men go. Se motè a ki te gen pwoblèm. Ou pral konnen motè te gen pwoblèm. Ou pral konn pwoblèm. An jan m wè yo ap tranble lò de fanm tou, amon ou pral konn sa. Sèl sa nou mache fè nan zòn nan. Mache pran pitit. Granmoun tankou epi w ap di e pitit ou li amon mouri. M te konn nan priyè, m ap nan priyè pou nou. Ebyen jodi a sa fini. Ou pral konnen. Jezi, ou konnen Jezi. Ah, sa e blag w ap bay la. Jezi. Jezi. Pa, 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 pa lage yon pwen souple pou yo pa touye mwen. Yo pral konnen. Wè la baz n ap elimine. Oh Jezi, di yon mo pou pitit w Senyè. La, ou pa vin rele Jezi la menm. Jezi. Blag de misye ale menm. Kote misye fè la menm? Menm tout granmoun yo pa nan rans bòy sa, ou panse blag. Jan m wè l ap tranble la menm tankou yon moun ki fè feblès la, la fè fiksyon la epi. Ou pa tande l te di vin pye l devan Bekàn. Yo, kote ti matmwazèl la? Mèt avèk ti matmwazèl la, ou pa t mande li lè al te fout ale. E ou t fè l ale, w ap peye l. W ap peye l. Kòman m t fè l ale a? Sa k bon la? Ebyen w ap tire m pou li? Ou deja wè sa, e pa gen pa mouri la. Ebyen fè sa w fè a non. Oh, no, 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 no.